konplike. Dèfwa gen bagay ki konn konplike, se ou ki konn chache l. Paske ou konn santi nan konsyans ou, ou toumante e angwase, paske ou santi ou te ka evite antre nan de seri de bagay, men afòs ke emosyon yo, ou pa kontwole yo, se yo ki kontwole w, enben, ou vin rive nan yon pozisyon ou santi ke ou regrèt e ou desi de tèt ou. E pa sa w te panse de tèt ou. E lè w gen jan de bagay sa yo, lè lavi a vin konplike pou ou, ou ka regrèt anpil bagay ou te fè. Ou santi w raz, ou vin desi, ou vin trè negatif. Konprann? Paske bagay yo pa t fikse vrèman. E se yon ansanm de choz ki arive chak jou nan vi nou pafwa. Lè nou pa tou senpleman e metrize sa yo k ap rele emosyon. Kidonk, jèn nan, apre tout sa l fin fè, apre tout dega li fin koze, e ke li santi li pèdi, konprann, li santi li angwase, li santi li toumante, ebyen, jounen jodi an, tèks sa baze sou yon ansanm de reyalite k ap pase ti jèn. Se sa k fè m vle eksplike nou mòso sa, mizik sa ki titre Konplike a. De ce fait, ou ka konstate w, bezwen nou yo anpil chak jou. Bezwen ti jèn k Ayiti yo anpil. E sesi, yo konn rive nan yon espas yo pa konn sa pou yo fè. Genyen chwa yo wè devan yo sèlman se pran yon touris. Se chache kot zam nan ye pou yo fè kòmsi pou yo wè si y ap fè kèlke choz avèk vi yo. Paske anpil fwa se sa peyi a ofri. Men ban m di w byen. Jounen jodi a nou gen bezwen konnen ke bagay sa yo, yo mande anpil pasyans e konsyans. Paske si w pa gen pasyans, w ap toujou tonbe nan sa. E pou evite sa, ou sipoze bay tèt ou yon ansanm de règ, yon ansanm de limit. Paske depi w pa vle bay tèt ou limit, ebyen, vi a an swa ap ba w pwòp limit pa ou, kote w ap rive nan yon pozisyon pou w santi ou an defayans. E fò m di w byen ke enspirasyon sa yo se pa jwèt yo ye, se reyalite yo ye. Se reyalite. Yo pa pale, depi w wè enspirasyon sa yo soti, yo klè. So, m vle nou al met yon koudèy sou mizik sa ki titre Konplike. So, mizik sa li sou YouTube, li sou TikTok tou. Li gon pati ki sou TikTok, li sou Audiomack, li sou SoundCloud. So, de ce fait, li prèske sou anpil platfòm ke nou konnen deja. De ce fait, e ann al gad ki reyalite li gen ladan l. Ann al gade ansanm kisa sa vle di lè w santi w angwase, lè w santi w gon regrè yon bagay ou pa t vle fè. Se kòmsi w vin detwi tout sa w te pwodui. Se kòmsi w vin kraze tèt ou. Se kòmsi ou vin dezoryante. Ou vin desi. E lè sa, ou te mèt priye tout Bondye ki te kapab egziste. Ou te mèt priye tout espri. Ou te mèt jete dlo fè nenpòt kwa, w ap toujou santi w an defayans. Se sèl bagay ki ka geri moman sa a, ki ka geri w nan pozisyon sa a, se letan. Se letan sèlman ki kapab fè tout lòt bagay yo. Alò, de ce fait, mwen ankouraje nou al tande mizik sa ki titre Konplike, yon fason pou nou ka konn byen kisa jenès la, kòman yo santi yo, ki fistrasyon yo genyen. Se te top mizik.